M te gintan wè ane 2024 sa pa t ap dous wi. Poukisa? Jan m ap gade a la sanse tout bagay yo chanje vre. Sa misye di la? M pa konprann. Premye fwa wi m wè bagay sa nan vi m. Sa l ye la? Ou tande? Pou yon mwa pot 26 jou. Ala talè a mwen menm ki chita devan lakay la, m di m al nan almanak la pou m wè jodi a konbyen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Lè m gade m pa wè 7 m pa wè 14. Talè a gen yon patnè m ki wè m. Kòman? Oh poukisa m te kite a ex mwen? M di paske nou chak t ap pran moun nou. Sa misye di la? M pa konprann. Voup, relasyon vin chaje moun. M pa konprann. Finalman, m arive pèdi l nan foul la. M oblije bay vag. M gentan wè sa byen. Kòman? Laplipa fanm ayisyèn, bagay tou pare yo bezwen. Sa misye di la? M pa konprann. E pa lòt anyen non, yo kwè nan pran mari lòt. Gade mwen la m pou kò m. M koupe sa mwen tanpri. Non yo pa pran m, yo fè tankou yo pa wè m. Wè la m lèd. E pa lèd m lèd vre. Nan swen m ba e.